Dènyèman, m ap fè yon kalkil. M pran legliz kot pastè Esou, m tonbe nan legliz kot pastè Alexis, ou tonbe nan legliz ou pran kote pastè Disma, ou pase pran pastè Remy, epi w vin tonbe la nan legliz sa la, epi w moute la ou jwenn legliz de Dye Yahweh Salèm. M retire 2 legliz ki pa peye yo, ki gen pwòp lokal yo a, epi m pran lòt 3 legliz sa yo. Ou di mwen se 4 legliz. Paske gen yon legliz la jiskaprezan verite syèl la poko konnen l. Si gen yon de legliz ke Lesenyè poko konnen jiskaprezan. Paske sa k rele divizyon an, Lesenyè pa pran pa nan divizyon. E sa k fè l mande disip yo pou yo rete nan chanm wòt la. Lè w pran kot pastè Alexis, l ap peye 20 mil peso pa mwa. Ou travèse kot pastè Disma kounye a, l ap peye 30 mil, fò 50 mil. E lè w pran legliz bò isi a k ap peye 19 mil. E konbyen moun? 40, 50, 30, 20, 10, 15. Men si legliz, tout legliz sa yo, se zafè Bondye yo t ap regle. Poukisa pastè Alexis pa ka rele pastè Disma, pastè Disma pa ka rele pastè Elima pou l di mesye, ann wè si n te ka mete tèt nou ansanm, nou ta fè yon sèl legliz. Paske zafè Bondye ret zafè Bondye, li pa zafè lòm. Si l te zafè lòm, se zafè pa m m ap regle. M te ka di m ap fè afè pa m, m ap fè boutik pa m, m ap fè kòlmado pa m, m ap fè restoran pa m. Men piske se zafè Bondye li ye, nou pa ka kite zafè Bondye ap trennen konsa. Se pou nou ta mete tèt nou ansanm pou n ta jwenn yon rezolisyon pou nou fè travay la mache. Mwen jwenn chak moun fon grenn sa, fon grenn sa, fon grenn, epi legliz, legliz rete ap trennen, tout moun, tout moun rete nan menm tenyen an, tout moun rete nan menm mizè a, pa gen youn ki ka bay lòt lamen, paske chak moun ap regle zafè pa yo.